here too. Machin nan, biyè la. Aquí. Te da una cucharada. Gracias a Dios que yo no tengo esos animales. Biyè fò machann. Ajá. Oh, depi lè m fin wè sa, tande, ou gen moun sou ou deja? Kòman wè sa? Ale wè yon bèl fanm tankou m si m pa ta gen moun sou mwen. Wi, m pa ka di sa, ou non, fò m mande. Moun sou ou oubyen enterese moun. Antouka, achte ou vin achte bwason, ou vin achte a. Ah, wè sa cheri. Ou konn byen enterese m, ou byen atire m. Bon, ou pou fè m achte plis la, pou fè m bwè plis la, jodi a, wi. Ou pa bwè tou? Sou ou fè? Hello, Philip. Yeah. Bay sa mwen la mwen. Ah, pou? Te di m non. Pou mwen di w la. M ap bat di si t ap vini an. Ou te rele l? Wi. M kwè l prèske rive la. Ou pa ka ban m telefòn ou cheri, paske m wè w byen enterese men bagay. Ta men gen telefòn. Mwen negos! Sa yon telefòn Oh, mwen negos! Ake! Sa ka fèt la? Vin nou, vin nou. Salut, salut chéri. Ah, konnen, se la m distè m di, m konn pa fè anyen jou ke nou, se la nou, se nou, Cheri, fò ta, fò ta. Bèl, bèl timoun, wi. Ou konnen. Ti manzè la menm ki enterese m la menm bagay man. Ou konnen. Papa ta fè yon ti gout, wi. Oh. Ah, di nou sa ke lè menm. Ah, ah, pa nou, ou menm menm. Ah, pa di m se kay fanm sot la kounye a, konnen ou kite madanm nan lakay ou, ou nan lari. Pa ba w manti, kòman w te konnen? Mwen travay negos. Eh, ti cheri, n ap pale. Bon, sa se pa t se afè pa m tout tan, non. Chak, apa di sa a, sot yon ti bizay, gade. Sa m byen m avè l. M konnen sa, m konnen sa. E kraze w ap kraze. Ou konnen, ou konnen, wi, wi, an palan de sa menm. Ou konnen m se yon nèg ki mal fyè, yon nonm bagay. Mwen, machann nan la menm, mwen se byen atire m byen. Pita dat pa ou, fanmi. M panse w pap janm vini ankò wi. Liz! Men papi wi. Oh, vrèman? Bonswa papa, kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Byen, gras a Dye, ou menm? Mwen panse ou pa t ap vini wi. Non, m ap vini, tout rele m ap rele nou nan telefòn, telefòn nan pa janm disponib. Non, Eric m sot ap mande pou ou la, m di sa. Se vwazinaj ki di m k ap ban nou, k ap ban m nouvèl kòman nou ye. Ah, m byen kontan wè w papa. Konsa mwen m kontan avè m wi. Nou anfòm wi. Bon, mwen m konnen kote a m la, m ap bwè ti dlo byen fre bay sa o. M kontan, m kontan papa. Nou sot ap travay di men m oblije. Mete kò alèz papi, mete kò alèz. Bon, bon ti dlo. Silvouplè. Kòman ou pran chans ou la? Non, mwen yon gason ayisyen. Tan nou blofè, m pa bezwen. Yo, yo pa janm kwè. Ban m di w bagay, lè moun ap fè pou yo a, yo toujou kwè. Pa egzanp, m just, lè yon moun pa di m sa, entèl m renmen w. Lè se nan manti a ou non, li panse se bagay. Ban m di w, pa tout moun pa menm. Tout gason pa menm. Ou ka wè m konsa m pa menm, m pa ka wè w non. Tout moun pa menm. Se mwen menm m pa konn manti, menm si w pa ka moun ye. Men ou wè sa? Nou serye. Tout moun se menm. Non, la, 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 la. Wala jan m di. Tout moun pa menm. Misye gen panse pa l, gen panse pa m. E ou gen panse pa w tou, wi. A, e pa paske m pa ka ba w di zanmi m, di m pa ka ba w. Donk ou ka panse afè moun ou genyen an, ou panse pa fò mal epi li ka fò mal. Se madanm ou nan ba wè. E mwen k ap, se mwen k ap pale avè w tout tan la, k ap fè byen, ki ka fè byen pou ou, ou pa wè sa? Antouka cheri, mwen te ba w chans la. Bon konsèy. Bon, m pa ka di anyen non. Gen. Mwen ni ou menm ni Rit, m konn kijan de moun nou ye deja. Paske yo di m n ap rantre anpil je kounye lakay la. Je papi? Wi, paske jodi a fò nou di m kijan de moun n ap rantre lakay la. Paske de pa vann de sòti m te pa renmen. Papi kalme w. Tout bagay ap regle nan lè yo. Bon, m te kite yon ti manje anndan pou ou la, degaje w. Al wè si. Bon, mwen si tèlman nou fè m fè move san, paske mwen m p ap vin manje nan men nou lakay la non. Papi ou fout vin. Kolè konsa. Papi pot kado, ou pa pot kado pou nou? Ou cho konsa. M te fè yon ti menaj nan kay la tou. Pare kò w. M konnen w landjèz. M ap kite nou la wi, m ap vini. Biznis nan nan men nou. Pa pwoblèm. Pa mize non. Non. Jan nou gen pou nou pran tout kòb nou nèt. Wè, ton soti la mwen m ap panse avè w bebe. E panse fè m touche. Está bien. Wi, mwen nègos. Monchè, jan w te konn ap fè, m pa ka pale devan ti dam nan, m ap rete poze. Monchè, il fo ta wè fanm nan. Pile ou pile? Sa m ye m pa fè guys. Epi banm di w menm, m konnen yo, m konnen, banm di w bagay, m di w sa deja. Avan yo m te di w sa, m di se yon sèl chwa li ye, nou menm. E pafwa, lòt fi w genyen an, ou kwè l ap l ap gaspiye tout pòch ou, epi madanm lakay ou pa jwenn anyen. Li pa fè sa. Monchè, yo, ou pa jwenn anyen menm. Aprè lè m te di lè m te lakay ou a. Lè m te di m pa t lage madanm mwen. Madanm mwen pa byen pase, pa fè tout moun baba. Ou pa konnen madanm mwen? Sa, jèn fanm konnen se sou moun yo pa se pou lè moun avè moun, avè madanm ou, nou menm. Msye, lè m lakay li, lè m lakay li, oh, m ta pran, m ta pran, e kouzen m ye, e kouzen m. Msye pa fou, msye, m te pran e kouzen m. Msye, mwen sa, msye. Yo, anben se sa li ye, pa. Menm lè y ap ba w lòt manti, konsa w manti tou, nou menm. Clara, mwen di dòmi ansanm avè l. Dòmi? Bon, bon, msye pa dòmi, msye. Bon, bon, se pa lakay la, ap dòmi ansanm avè l. Oh. M dakò, men fò w konnen moun, premye moun ki pase mizè avè w la, fò w sonje sa. Mwen se bon bouda, konsa. Epi anlè konsa. Anba 50, anlè 10. Se menm bagay granmoun Dezirab mwen te di, anlè l 10, anlè l 10, anba l 20 an. Gade, gade, li bon bouya, li bon. Sa fò. Gade, gade. Antouka, men, kòm tout sa nan fè nwa, nan fò, tout, antouka, men. Shit, m pa swete pou fè sa toujou, m pa swete pou nan bay sa ankò. Non, m pa pral manzè, non, m pa pral manzè. Bon, bon, m pa ka manzè, la, di non, Non, bat gade, ok, kraze l, fè de kou avè l, epi ba manzè vag, bay manzè vag. Non, m ap fini, m ap fini, Ou patnè m wi, m pa ka. M pa ka gen madanm mwen. Patnè m wi, m pa ka di w anyen, non. Non, madanm mwen fini. Ah, mete w nan bon chemen, fòk ou tande sa, frè. Monchè, m ap ba li la pou fini, men. M pa arete non tou menm. Yo, bon m ale menm. Eh, n ap pale. Ou konnen, m ap bon sou sa, monchè. Sa poko, m ap bon sou li. Sa poko bon, sa poko moun pou mwen menm. Ok. M pa ka siye pawòl la ankò non, fò m ta di papa m sa. Paske tifi sa tèlman landjèz, anvan l al di papa m sa, fò m te ka, fò m ka. Mwen genlè pito m rele l paske. Papi! Kot tifi sa pa m peze pa la. Malgre m wè w an kòlè, m pa konn kisa w genyen, ou fè m vin wè w an kòlè. M pa konn sa w gen w an kòlè konsa, kisa yo di w konsa? Bon, m pa si tèlman an kòlè non, men konnen de m kòmanse rantre nan aj m pa ka fè move san. Non, men bon, imajine w ou fenk parèt, w ap fè kòlè konsa. Paske fwa dènyè m al lopital, doktè di m nan fè move san. Paske nou menm, m wè nou fè, nou la pou fè tansyon tire m. Non, papi, bon, m bezwen w. Nou la, non, si nou te bezwen m, si nou gon bagay nou te bezwen m, n ap tann mwen vini, papa, men tèl bagay, men tèl bagay. Men se pa de do m, se vwazinaj ki pou ap di m sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Papi, ou konnen moun ap toujou pale. Moun ap toujou di sa pou yo di. Men fè ou menm pa okipe yo. Bon, kòm se pitit mwen ye, m ap eseye tande sa w di a. Men, m konn, se mwen kwè tout sa m ta fè nan lakay la. Enben, ok, papi. Papi, m rele w la, pafwa gen de bagay k ap pase, m pa vle pou lòt moun ki pou di yo. Ou konnen m rele Anayis ki pou fè vi m pou m gen mennaj. Ou konprann? M konprann sa. E m pa t vle di sa nan telefòn, men m pa t panse w t ap rantre. Ou te sou m ap rantre jodi a, men m te wè l fè ta, men m konnen w pa t ap vini. Men mennaj mwen an vini la, epi m ap prezante w li. Ou konnen. Wi, ok se sa, se nan afè mennaj nou te ye ki fè mwen menm m ap rele nou nan telefòn m pa ka jwenn nou. Non papi, wi Non, m konprann sa. Wi m konnen ke ou rive nan aj pou gen mennaj. Men nou sipoze kite telefòn nou disponib pou m konnen si nou pa malad lakay la. Si m byen konprann sa nou fè a. M pa gen pwoblèm ansanm avè nou. Bon, kòm se pa mwen ki te pral ret ansanm avè nou, fòk nou te fè mennaj. Woy, kèt. E mari m poko janm vini. Sa l do genyen? Ki pwoblèm w ap panse avè m? Pa okipe w. Se pou mwen. Fò m panse avè w. Mwen pa Vanessa, mèsi. M anfòm tou, cheri. Kòman w pase semèn nan? Ah, ou konnen, lè ke n ap travay, nou fatige, men bon, gras Bondye, nou anfòm. An palan de sa, m gon sipriz pou ou. Ki sipriz ye la, cheri? Oh, tan ou twò cho. Kòman ou di m ou gon sipriz mwen cheri, fò m mande w kisa l ye. Wi, li la, se yon sipriz, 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 sipriz. Ok, ok, mèt di m. Ok, talè m ap ba w sipriz la. Ou pa konnen avantyè m te wè pastè w la? E vre? M te al fè yon ti pale avè l, m te mande l plis kòman w ye, ou konnen. Ou gentan jis pase anba w al mande pastè a kòman m ye. Wi, paske fò m konnen. E ke men mwen m bezwen fè yon bagay serye, m pa konn pou ou menm. Epi m t al mande l ki jan de moun ou ye, kòman w konpòte w. Li vrèman pale m byen de ou. Li di m ou se yon moun ki vrèman elegant nan tout bagay legliz la. Men li di m se te travay pa w. Epi li di m konsa ou pa janm di l ke ou gen mennaj. Non, sa ka, m pa di sa, men m te vle fè l sipriz menm jan avè w. Tankou sipriz, m te ka fè yon sipriz, m te ka di l. Tankou w pa fè yon sipriz? Non, m te ka fè yon sipriz. Ebyen dakò. Ou ta renmen sipriz li te pou a? M ta renmen sa, e sa m ap tann la. Sa ap vit la wi. Oh! Papa w ou pa janm di sa? Men cheri, li te di m t ap vini jodi a. Pou mwen menm m panse l t ap vini demen paske men lè l ye m poko janm wè l epi ou te ka di m t ap vin la. Epi li tou la. Men cheri, pandan l vini ou te ka touye m defann m vle papi m la wi. Men, fenk al parèt, apèn al benyen la wi. Li anndan la? Wi, m pa konn si l ko benyen, men sè m nan te kite manje pou li, l al manje. Ben ok. Ou tande? Ok. Pase la cheri. Kòman l pase konsa? Konnen konsa l ye. Mwen m pa konn sa l gen avè w, ou konnen li pa renmen w, li pa renmen w. Men pa enkyete w de li. E avè m ou renmen, pa avè l. Bonswa. Kijan w ye papi? Byen, byen, gason. M pa vle mal. Lòt fanmi bò kote w la. Tout moun trè byen. Dakò. Ah ah, telefòn baby an fèmen an mirak, sak dwe pase l Jezi? Li pa konn fèmen telefòn li non. Kèt. Ki zafè la? M eseye rele l ankò. Waw. Papi, Miss Kevens, Kevens sa se papa m. Se de li menm m t ap pale w talè a, papi. Wi. Ebyen, mwen byen kontan ke mwen menm, m byen kontan ou reprezante devan m jodi a. Yon sèl bagay m pa ta renmen ke kòmanse byen, fini byen. Pa kòmanse byen, pou fini mal, paske mwen menm se timoun plis ke m genyen. Timoun sa yo pa gen manman. Ou konn sa m di byen? Yo pa gen manman. Si ou menm ou pral pran responsablite akèy, si ou pral manman, si ou pral papa. Mwen menm nenpòt move kou ou gen, kote ou tonbe, ou rele m, m ap vin sou ou, konprann? Men, fò ou konn se byen. Byen an ansanm ak ou, mal an ansanm ak ou. Sa yo, m jalou pou yo. Paske menm m ay nan travay, m kite yo lakay la, m ap dòmi yon je ouvè, yon je fèmen. Se vwazinaj k m ap mande kòman kondi lakay la. Lè m vini yo di m, ou pa konpòte twò mal. Men malgre sa w deja anndan kay la deja wi. M konnen w anndan kay la men m pa fè je wouj ansanm avè w men m demontre ke m pa konnen. M ap swiv pou m wè kisa ap fèt. Men pandansetan l di papa ban m yon ti mennaj m ap rive santre-vil la. M oblije asepte, ou konn sa m di wi? M asepte men yon sèl bagay. M ta renmen ou prezante m granmoun nan. Papi, m kontan, m tande tout sa w sot di la. E m ta swete depi jodi a ou ta sipoze menm jan w renmen w fò w renmen m konsa tou. Paske si m pa t ap fè yon bagay serye, m pa t ap vin la. E tou m pa t ap janm vin la pou m te ka vini anndan lakay ou. Se paske m vle fè yon bagay ki serye. Donk pou manman an, manman m pa isi. Se yon mwen avèk gran sè m k ap viv. E kidonk se ke gran sè m lan, nan moman an la m ka di se li kòm manman m tou paske manman m pa isi. Bèk. Chéri? Bebe? Kote w te Kote cheri m ap rele w m pa ka jwenn ou, telefòn nan pa di? Non bebe, telefòn nan la wi. Epi m wè l fèmen, sa k pase? Oh, li fèmen genlè li chaj. Chalè. Kòman w ye? Anfòm wi. Oh, kote w jwenn sèt pafen sa k sou a chouchou? Sèt pafen bebe. Ki pafen? Sèt pafen sou ou? M bay pafen sa anndan la. Non, pafen nwa cheri. Bon m pran sant li sou ou baby. Non, petèt m te Men, gade pou santi pou wè cheri. Non bebe, m te santi m avèk ou paten nan, m ta pran ti sèl vès, petèt m pa konnen, petèt te gen anpil moun dèyè, andedan. M pa konn sa avèk kèk moun fwote. Ah ok chouchou, bon m pa bay madanm mwen manti baby. Ah, di mwen kòman w ye? Anfòm e ou menm? M anfòm toujou. Sa sa bon? Ah, bon sa va, ou konn sa deja. Sa w te fè ak, w fè ki moun? Wi cheri, oh. Wi baby, pa mache pou nou al, antre pou al chanje pou koze. Sa fè manman bagay mwen ko la. Bon konnen baby, e afè pa mwen ye. Si m gen mari m pa pran swen l, kiyès k ap pran swen l? Ah, se pa jou m ta pèdi, m ap fikse tèt mwen. Toujou sa met sa nan tèt ou cheri, pèdi menm. Ah, bon, fò pa tout panse. Non, mwen sa pa nan tèt mwen baby. E lwa m nan ye. Non baby, sa pa nan panse m. Li bèl wi. Mèsi baby. Li toujou bèl. Gras a ou. E m bay de ti bagay, m tèlman renmen l. Baby. Se bebe a manke kenbe m la wi, se pa fè kati sa ki fò sou mwen konsa. Epi bon, kòm mwen te achte papa men fò m pridan wi, m pa pran pa fè sa ankò papa. Se bagay fè madanm mwen fè jalouz. M ap fè yon ti deplase paske m ap kite w ansanm avèk Rit, paske m pral kote yon moun sou gran ri nasyonal la, alò m pa konn kilè n ap ka wè ankò. Pa gen pwoblèm papi, nenpòt lè n ap ka wè. Enben ok, pase bòn jounen. Mèsi pou akèy. Mande sa, m pa t panse sa non papi bon moun. Ah bon moun? Bon moun pou sa l di yo oubyen pou bay? Men Rit an pale sa m pa konprann ti sò la. Cheri, bliye sè m lan, e pa avè m ou renmen? E avè m ou renmen? Sa k ap pase w la menm? M pa gen anyen men se ki akèy la ki m pa konprann. Enben, e pa papa m byen. M vin remake kèk bagay. Genlè sa Loveda t ap di m nan se vre. Bon kote baby an jwenn a pafen sa k sou li a, sant pafen sa k sou li a. Oh kèt. Sa vrèman domine m. Men mèsi wi. Ti manje a te gou anpil wi. Madanm ou k fè l cheri. M konn sa. M pa konn, kisa w gen tris konsa? M pa gen anyen non cheri. Sof ke m wè w soti a yon sant pafen sou ou, m wè w antre a yon sant pafen konsa, ou domine m. Li fè m panse. Non bebe, fòk ou fè m konfyans. Petèt e m deja pou ou, e m vle fidèl ansanm avè w. Ou wè kote nou ye la? M pa two pre ankò. Mèsi de mwen. Mèsi cheri. E m di sa wè si m ta twonpe w m sipoze mouri menm kote a. Mèsi baby. Baby cheri se sak fè map panse wi. Wap di m bèl pawòl sa yo epi pou m ap wè de se reyaksyon an se sak fè map panse a ou baby. Non baby m deja pou ou. Men chak fwa w vin pale ansanm avè m m toujou konprann. M toujou kwè nan ou tou baby. Fè m konfyans. M pa vle pou fè w soufri menm yon jou. M ka toujou wè kè w kontan. Menm jan pou mwen menm tou bebe k toujou fè kè w kontan. Ok. Apa de sa m gen yon ti kote m mennen w m fè ti sòt ansanm avè w. Waw baby a toujou gen sipriz pou madanm li. M pa konn fè sa. Mèsi anpil wi m renmen lè w ban m sipriz yo. Sa se lè k ap vini an. Epi lè pwochèn. Te vrèman manke m boubou. An palan de sa cheri, ou konnen m pap ka twò rete non, ou pral nan sèvis aswè. M ok, m a mete w deyò. M bliye telefòn mwen wi. Enben al pran l m ap tann ou la. Enben ok. Ok Vin, sa w ap fè la? M anfòm, bèl. Sa w ap fè la ou menm sèl? Yon moun m ap tann la. An vin, m tande la m soti pale ansanm avè w papa. Kevin, se te vin renmen w anpil. Cheri, ou konnen m gen mennaj wi, men m pa nan bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo. Oh e mennaj la Kevin, ah sa pa anyen Kevin, sa pa anyen. Konnen m renmen w anpil Kevin, m renmen w anpil wi Kevin, silvouplè fè sa pou mwen. Wi, m konnen w renmen m, men sèke m toujou gen mennaj.